Kòman w ye zanmi m? Jodi a m pral montre w kòman pou w download e enstale OBS Studio. OBS Studio se yon lojisyèl ou ka fè live sou li. Ou konprann live pwofesyonèl. Ebyen, jodi a m pral montre n kòman pou nou enstale l. Aprè m ap fè yon tutoriel pou m kòmanse montre n kòman pou nou itilize l. Ok? So, pou n kòmanse, e n ap ouvri yon navigatè. So, nenpòt e mwen menm se Chrome m genyen, ok. Ann di nou tape OBS Studio. Epi tou, n ap jwenn premye lyen anlè a, e ki se OBS Project. Ou konprann? N ap klike sou li. Epi tou, lè n rive sou li, e yo di w seleksyone sistèm ou an, ou konprann? Kidonk, e gen MacBook, gen Linux, e gen Windows, ou konprann? Si w gen Windows, w ap klike sou Windows. Si w gen Mac, w ap klike sou pòm nan. Si w gen Linux, w ap klike sou pengwen an. Ou konprann? So, e kòm nou menm se Windows nou genyen, nou klike sou Windows. E Windows 8, 8.1 e 10. Ou konprann? Apre sa, nou klike sou télécharger l'installateur. Ou konprann? N ap klike sou li. Epi tou n ap klike anrejistre. Ok zanmi m, nou fin download lojisyèl la ki se OBS Studio. Kounye a nou pral enstale l. Pou nou enstale l, kisa n ap fè? N ap klike sou li. Apre sa n ap klike sou wi. Apre sa n ap klike sou next. Next. La ou ka di kibò w ap enstale l tou sa. Epi tou w ap klike sou install. Depi w klike sou install, l ap tou enstale. Lè w fin enstale l, ou ka al dèyè l sou biwo w oubyen ou klike sou Windows, w ap jwenn li la. Ou konprann? Kidonk mwen m p ap enstale l paske m genyen l deja. Se li ki la, ou konprann? M pa bezwen enstale l ankò. E so, m pral ouvè l pou nou. Paske lè w fin enstale l pou w ka wè kòman l ye, w ap ouvè l pou w ka wè kòman l ye. Ou konprann? Apre sa, m ap fè lòt tuto pou montre nou kòman pou nou itilize l. Ou konprann? Bon. E m ap peze cancel. Apre sa, m ap ouvri OBS Studio. E men kòman OBS Studio a ye. Sa e pati pou kreye sèn yo, sa e pati pou mete sous yo, sa e kote ou ka kontwole audio, tou sa. Sa e konbyen minit, e mòd studio, mòd nòmal, paramèt, e kite OBS kòmanse le streaming, a e lè w ap kòmanse, sa e lè w ap anrejistre, paske ou ka anrejistre e ekran w avè l tou. Nan sans, jan w wè m ap anrejistre ekran sa avèk yon lojisyèl ki rele Camtasia Studio, se konsa tou ou ka anrejistre ekran w avèk OBS Studio a tou. Kidonk, e se konsa lojisyèl la prezante. Nan nouvo tutoriel m ap fè yo, m ap vini avèk plis resous pou nou. Ok? Kidonk, e m kontan pataje konesans mwen avè nou. E mwen menm ki anvi konn fè yon lòt bagay, ou ka di m ni, epi tou mwen menm pou m ka wè kòman m ka ede w. Kidonk, e pa neglije fè kòmantè, e di sa n konprann, sa n pa konprann, e si gen yon moun ki gen yon bagay anplis l ap ajoute nan tutoriel m fè a tou, ou konprann? Paske. E nou pa pafè vrèman, m te ka fè yon erè tou, ou konprann. Si gon moun k ap ajoute yon bagay tou, li ka kite l nan yon kòmantè, ou konprann. E kidonk, mèsi anpil, mèsi paske w swiv videyo sa, mèsi paske w pataje l. E m ap vin ak lòt resous pou nou sou OBS Studio.